ban mwen l vre? Gade, manzè di yon bagay la wi. Kòm manzè di li wè mesye ak zam nan men yo. Non. Ey, ou pa wè figi nèg yo? Cheve long, bab long. Ok bòs la! E pa de moun li ye non bòs la. Fòk se D-way wi. D-way. Bòs la konn sa n ap fè? N ap tou derape. N ap derape la yon fwa. M ap derape. Ann ale. Ann ale. Sa mal, e chak fwa w vini la sou mwen, mwen panse yon lòt lè sa va fè mal. Men m kwè avèk siy sa, li pou di m tout bagay. Li prèske fin pèdi tou. Talè m ap rankontre yon pakèt bann mawozo, epi sa va tire m sa m ye la. Jounen m mal kòmanse, li pa byen fini. Sa pa byen pase. Bon, sa gen la? M gen de medam ki t ap vin jwenn mwen la, Bikina avè Lakablòn. Sa pase medam yo? M pral fè yon apèl pou la pou m wè kot medam yo ye. Ben tcheke pou wè bòs la. Alo patwon. Sa k gen la? Oh bon dat m ap tann nou la. M nan forè a la m poko wè w non. Ou tou prè a? Rive jwenn ou? Kibò w ye la? Ebyen ok m ap rive jwenn ou. Se patwon li rele m la bon. Lakablòn an m pase lakay li, chak tan m al lakay li m pa jwenn li. Chak m al lakay li m pa jwenn li. Bon sa papa, bon manti m pa lage sa nan baz frè. Kèk bon fanm la menm. M pral leve ti bote sa byen rapid. Ou ta konnen. Pral krake l. Koka mesye. M ba l silvouplè. Kisa w pase ou pa salye m? M pa moun? M distrè, m pa wè figi m. Ou distrè? Kisa, ki pwoblèm? Ou toujou distrè menm jan avè m? M distrè plis pase w wi. M pa kwè w pa distrè. Yon sèl pase ou pase la menm ou gentan brile espri m la, bay espri m anpil pwoblèm la wi menn. Gade cheri, lanmou pa gen chwa ladan l, kote ou jwenn pou fè l la ou ka tou fè l rapid, sa w di? M pa kache w non, wè m di tout bagay nèt. M pa enterese. Ou pa gen telefòn manmi? Non. Ou pa gen? Ebyen. Si w vle m ka ba w nimewo. Bon, ebyen ban mwen non. M ka rele w nenpòt lè? Wi. Wi. Ok. Konbyen? Ban m mete 4. A bon m fake non manmi. Ou wè m sanble fake? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap rele w pita wi. Ok, m ap fè li. Sa deja la. Gade. M gen pou m krake l krap krap. M ap rive kot patwon an, lè m rive m a esplike l bagay yo jan yo ye a. la depi yè m fin rankontre nèg la, m pa kontan. M genlè damou wi. Misye pa mal non. Misye bèl. Misye gon jan menn. Chet li gon bèl ti je menn. Bèl bouch. Bon m eseye rele l twa de fwa. Non, anvan m rele misye m ap rele Lova anvan. Pou m bay Lova zen an pou m tande sa l ap di. Alo Jazz, sa k ap fèt la menm? Se pa m pa wè w menm madanm, kote w ye la? M gon news pou ou wi. Hein? M gon news pou ou pitit, m gon zen m bezwen ba ou, m ap tann ou lakay la konnya la pou vin kote m ok. Ok. Ah non lè w vini m ap di w, lè w vini m ap di w, kè w twò cho, e sa m rayi avè w, depi yo pale w ba w zen ou pa ka ret tann. Ok m ap tann ou bebe, m ap tann ou cheri. Lova vin la m pral pale l de ti grenn sa la. M pral moutre l on nèg m jwenn. Hey pitit. Yo te di m Jezi gen pou l vin sou latè genlè e pa manti. Pou mwen menm sa avèk Bondye m rankontre la. Misye pa mal menm menm non. M pral fè tou pou misye wi menn. Shit man. Patnè pa m! Oh, Ti Joe! Ah, ka fèt menm? Apa w mwen baz? Ah, m pa wè w men, ou konnen nèg, m te gon tèt fè mal, m pa t soti semèn nan. Ou konnen gon grip k ap fraye nan mond la la. Gon tèt fè mal, bon m pa soti, m pa t pran solèy, ou konprann. Sa k fè m di te m ba w on kout fil la pou m konn sa k ap pase. Ah, ou konn Monchè. Se yon ti kote ki fre l ye. Grip la bay pwoblèm nan zòn nan baz. Monchè, m pa M pase nan grip sa baz, grip sa ban m anpil pwoblèm baz. Bon, antoulèka baz, m kontan fanm la. Pa on baz, fanm nan rete. M pa kwè. Non, baz, gade, anlè fanm nan 10, anlè fanm nan 5, anba l 10. E vre? Ale. Ah, enben, e sa nou deja anlè paske m gen youn la papa m. Anlè l 30. Anba l 60. Bon bagay menn. On kòsay wouj, on bout pantalon nwa. Men gwòsè l papa. M gentan di gade. Wi, pa ranse non men. Li gentan ban m yon telefòn li, m gentan di l gade. Aswè e krake m pral krake. Mwen kote li ye, si m pa ka jwenn li la. Depi m jwenn li la, m pral pran ti randevou avè l, m pa ka ret tann ankò. Alo cheri, kòman w ye? E Joane? Dat mwen te rankontre nan forè a. M anvi wè w wi, sa w panse? Gon pakèt pou lakay la, ann pran randevou la non. Bò 2 zè la m ap vin kote w la. N ap rankontre? M ap jwenn ou la? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe, I love you. Kòman w di m konsa fanm nan e fanm ou l ap ye menn? Ou te gentan marye ak fanm nan menn? Ah, e pa fanm mwen l ap ye non, fanm mwen l ye. Fanm ou l ye. Li gentan ban m nimewo telefòn nou gentan planifye, fanm mwen l ye. Epi bèl kesyon gade, m ap di w, m pare w la pou diskisyon. Ke nou pa wè semèn nan, m bezwen konn sa k pase, men ou pa ka vin sou diskisyon, m pa ka rele w pou w vin nan diskisyon sa avè m la. Baz, ou wè fanm nan menn? Fanm sa e fanm mwen l ap ye wi menn. Fanm sa e fanm mwen l ap ye. Pa poutèt w al ba w nimewo telefòn. Ou te gentan marye ak fanm nan baz. Kijan w di fanm nan e fanm ou l ap ye? E fanm mwen l ye. Fanm sa e mwen k pral ranje fanm sa e menn. Fanm sa e fanm mwen l ap ye. E fanm mwen l ap ye, e fanm pa m. Wi. Rantre non cheri, rantre pitit kè m cho, m pa ka kenbe ankò, vini, vini madanm. Enben ok bebe. Rantre, rantre. M nan chanm nan. Dakò. Oh, gad kouche limena a. Ou bèl wi, ou pa janm ap limen. Ebyen, sa t genyen? Vini, vini, vini. Atansyon tèt ou pitit. Madanm. Bestie, ou bèl wi cheri. Demwazèl ou ap fè ou menm. Wi cheri. Chita pitit, chita m gen zen pou ou. Ti tèt di an pitit, pase devan ti tèt pwa m. Avan m kòmanse ban m montre w ti bagay. Oh, ki gengen sa? A fèk tonbe. Pa di nou damou non. Damou. Sa yon sèrans baz. Si gon bagay plis ke damou e li m ap fè. Bon, bon, mwen menm, mwen pa menm kwè w wè l deja, w ap di m fè ba wè l la. M wè l. Aprè, pandan m santi m pa alèz, m al fè yon ti mache anba a pou m pran yon ti lè mwen. Men ok. Sa w panse? Ah, li pa mal non. M gen randevou a misye jodi a. M pral rankontre avè l sou palkè a. Enben ok. W al avè m? Si, wi, m pral avè l. W ale? Wi. Bon m di w. Wi, wi, baz mwen, wi. M konnen w p ap kite m pou kò m. Enben ok, m pral met rad sou mwen epi pou nou ale. Enben ok. M mèt tann mwen. E plis enpòtan, m ap fè nou konn sa trè byen. Wè dyab la, ou mèt kanpe zanmi pam. Dyab la frekan anpil. Ou di wap manje, fi a pa manje. E labib di, men labib di, fò w bat pou pa tonbe anba tantasyon. Imedyatman menm si w wè fi a nenpòt fason, fò w bat pou imedyatman pou pa tonbe twòp pou fi a, pou pa tonbe an tantasyon. Paske wè fi, fi se pi gwo sèpan ki te ka reziste. Paske lè y ap kontwole, pi gwo bagay ki te ka pi rèd ke lanmò, se fi. Ou tande. Ou menm frè, ou di ou kwaze afè fi a, li ba ou nimewo telefòn li, fi sa e madanm ou li ye. Èske ou marye avè l deja? M pa konprann ou. Kòman si m pa marye avè l, li pa ka madanm mwen? Si w pa marye a yon fi, li pa ka marye e madanm ou. Paske ou menm lè ou gen 10 pitit avè yon fi, fi sa se zanmi w, ou nan reyinyon lib toujou. Tout tan ou poko marye, ou poko gen madanm. Enben m prefere marye avè l. Ou prefere marye avè l? M prefere marye avè l fò l madanm. Ebyen. M gentan di fi a m renmen l, m gentan ba l tout sa k nan kè m. Depi l vire la, m gentan di bon, fi sa mwen menm k ap krap krap krap. Kòman k ap krap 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 krap? Talè, epi ok, men kisa m ap wè pou nou. Nou pa bezwen fè diskisyon pou sa. E jis antann nou pito, epi moun fi a renmen l y ap ret avè l. Non. Fanm, fi a misye pa rete, m ap elimine l. Non, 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 sa pa bezwen rive. M ap elimine l. Tout sa se plan satan li ye. E bon, lòt ti konsèy m te ka ba nou plis enpòtan. Eskize m wi si m detounen nou pawòl. Si m detounen nou nan pawòl sa nou t ap di a. Ti konsèy ki plis enpòtan, èske kiyès nan nou menm ki asepte Jezi deja? Pou l gentan ap damou. Pral pran l nan men l. Pral file l nan men l nan. Kote nimewo a? Ala m al rele ti gege m nan la cheri. Mwen ba m pral rankontre l avè l la, m wè l la, apre sa m pral lage l. Bèl ti gason sa m pral kite nan men l. Tanpri wi. Nan dat la met yon atik li pa janm vini. Li bezwen mete l fè pou l al rankontre bèl gege. M ap pran blòdè a.